Yo se pitit Doktè Roseline Dupoux Benjamin, ki se yon psikològ, ak papa yo Lionel Benjamin, ki se yon biyològ epi tout moun konnen ki se atis an menm tan. Wo, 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 rete la. E pa Lionel Benjamin m konnen an, ki gen ti jwèt non Pè Noël la? Ebyen, pale m plis de li. Ou ta renmen fè plis konesans ak mesye sa a? Ebyen, ann ale! Lionel Benjamin, surnommé Père Noël, né à Port-au-Prince, 10 novembre 1945, fils de Staël Fontaine et de Siméon Benjamin. Ah monchè, ou pa bezwen fache pou sa. Felisitasyon. Fransè a bèl lang wi, men ann kontinye an kreyòl pito. Ou konprann bro, e pa fòt mwen non, m pi renmen l an kreyòl la. Li marye ak Roseline Dupoux ki se yon psikològ. Lionel se yon konpozitè, antreprenè epi chantè. Avèk 27 ansyen mizik klasik Nwèl li yo, fè yo tou ba l ti jwèt non Pè Nowèl Ayisyen. Antreprenè, ekriven e l patisipe nan anpil pwojè, kolabore ak kèk atis pou mete an valè kilti mizikal ayisyèn nan. Mesye Lionel Benjamin se yon èks animatè radyo tele, li jwe teyat, patisipe nan sinema e li menm fè piblisite tou. Oh, enben ok, bravo chanpyon, n ap kontinye onore w pandan w vivan. Ou chwazi lasosyete, ou bliye lanmou. Bon bagay. Lionel, encore une fois, premye kòmantè a se pou ou. Waw! Se waw m ka di wi Carel. Monchè Sun City man. Ou too much man, ou too much. Men se trè byen. Bon, m pa konn kijan se chante sa misye chwazi. E bon, m wè ke misye rann chante a antre nan, misye anfòm nan. Konpliman, tout sa m kapab di misye. Bon bagay, merci beaucoup Lionel. Si w fèk dekouvri chanèl sa, mwen ankouraje w abòne ansanm avè l epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo nou lage sou chanèl la. Mèsi anpil, anpil!